Vwala, jodi a n ap prezante nou remèd pou cho e frèt. Nou kab remake la nou genyen premyèman, nou genyen jenjanm, nou genyen sitwon, nou genyen kleren, epi nou genyen yon rap ki se yon, ou ka rele graj osi. Epi nou genyen sa k rele pat swa pou n ka koule aprè. Ann al swiv avè n. Graje jenjanm nan, nou kab wè nou graje jenjanm nan. E nou prije sitwon an. Ou kab remake nou prije sitwon an nan jenjanm nan. Nou te gentan graje jenjanm, nou te prije sitwon, kounye a n ap mete kleren an. Ou kapab mete kleren an nan yon mezi ki egal avèk dlo sitwon an mete la. Ok, vwala. Vwala, nou mikse jenjanm nan, sitwon an avèk kleren ansanm. Kounye a pou nou kalkile l, kounye a n ap ka bwè l. Kounye a n kab remake, nou eseye koule dlo an, nou pran dlo an, dlo sitwon, dlo jenjanm nan ak kleren an pou nou ka al bwè l. N ap kite mach lan, nou p ap sèvi ak mach lan. Poukisa nou fè sa? Sa a, se ke pou moun ki gen, ki pran cho e frèt. Sot nan yon bagay cho, w al benyen nan yon dlo frèt, kounye a li vin fè kò w rèd, li ba ou fyèv, li ba ou tèt fè mal, eksetera. Sa a ap vrèman bon.